Bonjou, bonswa tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm. Byenvini sou chanèl pa w la ki se Liline Hilaire. Ou menm ki gen lontan w ap goumen avèk lang espanyòl la ki poko ka pale l toujou, ebyen videyo sa se pou ou. E si w poko abòne avèk chanèl la pa bliye fè sa, ou pap regrèt. E aktive klòch notifikasyon pou pa rate yonn nan videyo n ap lage yo. Avan m kòmanse, m ap raple w ke tout lang se lang. Pa di konsa ke espanyòl se pou moun k ap viv Sendomeng, Meksik, Chili. Non. Toutotan w pale plis lang, li pi bon pou ou, ou pa konn ki opòtinite ki ka prezante devan w e ou pa konnen ki kote ou ka tonbe. Se yon konesans anplis. Ou menm k ap goumen lontan pou pale espanyòl la, gen anpil bagay ou ka fè pou pale espanyòl. Jodi a mwen deside di w 5 nan tout bagay ke w ka fè pou pale espanyòl yo. Si w aplike tou le 5, mwen garanti w ke w ap vini anba videyo sa nan yon ti tan ki trè kout, vin di m mèsi. Premye bagay w ap gen pou fè, se poze tèt ou kesyon, poukisa mwen bezwen pale espanyòl? Poukisa li enpòtan pou konn pou ki rezon w bezwen pale l? Paske, pi devan, se rezon sa ki pral kenbe w lè w bezwen abandone, se li menm k ap ba w fòs pou kanpe, pou pa bay vag. Men si ou se yon moun ki te bezwen pale l pou pale l, ki pa t gen okenn rezon, ebyen lè pou bay vag, w ap bay vag san pwoblèm paske w pa gen anyen pou pèdi. W ap menm fini pa wè ke li nòmal si m pa pale l. Lè m bezwen yon bagay, m ap toujou jwenn yon moun fè l pou mwen, e m ap toujou jwenn yon moun tradui pou mwen lè m bezwen. W ap wè li nòmal. Dezyèm bagay w ap gen pou fè, se tande moun k ap pale espanyòl. Si se Sendomeng ou ye, tande Dominiken kijan yo pale. Si se Chili ou ye, tande Chilyen. Nenpòt kote ou ye a, tande moun k ap pale espanyòl. Pou w ka tande kijan yo pwononse mo yo, kijan yo di l. Toujou mete w bò kote moun ki pale espanyòl pou w ka tande kisa y ap di. Pa rete nan plede pale kreyòl, paske kreyòl la ou pale l deja. Kounye a se efò w ap fè pou w pale yon lòt lang. Mete kreyòl la de kote paske w konn kreyòl la deja, konsantre w sou espanyòl la. Tande, tande, tande. Twazyèm bagay k ap ede w pale espanyòl byen rapid, se fè lekti an espanyòl. Li an espanyòl. Si w pa gen liv, ou gen telefòn ki nan men w lan, ou ka fè nenpòt rechèch sou li. Antre sou Google, gade vèb an espanyòl, gade vokabilè, gade règ gramatikal yo, fè lekti. Nenpòt ti liv espanyòl ki tonbe anba men w, li l. Li l, w ap aprann yon bagay kanmenm. Katriyèm bagay w ap bezwen fè pou pale espanyòl lan byen rapid, se tande mizik an espanyòl. Ha! Sa se yon gwo sakrifis ou pral fè paske m konnen w renmen ti mizik kreyòl ou. M pa di w pa tande mizik kreyòl, men tande plis mizik espanyòl. Paske y ap ede w anpil nan sa ki rele pwononsyasyon yo avèk nan vokabilè yo. E gade fim an espanyòl. Senkyèm e dènye bagay w ap bezwen fè pou pale espanyòl la nan yon ti tan ki trè kout, se chèche yon moun pou w fè pratik. Aprè w fin tande moun k ap pale espanyòl, ou gade fim an espanyòl, ou tande mizik an espanyòl, ou fè lekti an espanyòl, ou chèche konn règ yo, vèb yo, vokabilè yo, ebyen w ap bezwen yon moun pou fè pratik. W ap bezwen yon moun pou w pale, pou w mete an pratik tout sa ke w aprann yo. Se sa k fè mwen rekòmande w, kote w ap viv la, si ou gen moun ki pale espanyòl, pale espanyòl avè yo anndan kay la. Nan jounen an, eseye pale plis espanyòl ke kreyòl. Asepte lè yo di w ke w fè erè, epi korije bouch ou. Menm si yo ri w, Fè kòmsi w pa konprann anyen. Fokis sou objektif ke w genyen an, fokis sou misyon ke w te genyen an, fokis sou rezon ke w te genyen an ki fè w te pran desizyon pou te aprann pale espanyòl la. Si videyo sa te itil ou, pa neglije ba li yon like, abòne si w poko fè sa e aktive klòch notifikasyon pou pa rate yonn nan videyo n ap lage yo.